Kounye a nou ansanm. Non monchè, m pa janm ansanm monchè. Ou konnen koz dyaspora, m pa janm ka a manzè. Finalman, sa manzè deside menm? Manzè, li di m nou p ap ka ansanm paske tout moun e dyaspora yo vle, ou konn sa m di w la. Bon. Bon, pa gen lechwa. Li pran desizyon l vle a vi l, ou konprann, men nou konnen l ap regrèt. Paske jan m te di w la, ti vagabon an gen madanm li an Frans, li vin la ap vin fè makak menm. Enben, an palan de sa, ou konnen m te gen tout enfòmasyon. Pa vrèman, misye genlè peye kèk vòlè, ou konn sa m di w la, kwaze m, pran telefòn mwen, souke m, sakaje m, tout bagay sa yo. Ret la, ret la, ret la, ret la. Kòman w fè konnen misye t voye vòlè vin pran telefòn ou? Non, misye te di m konsa, m ap peye sa. Ou konn sa m di w la, li te di m m ap peye sa. Epi tou, vòlè a ankò, lè l parèt la, li te di m p ap janm fè sa ankò. Kòmsi pral pran enfòmasyon, pral di pral bay madanm. Misye te di m p ap janm fè sa ankò, epi tou yo pran telefòn mwen, tout bagay sa yo. Ou di m E misye k dèyè sa, monchè. Ou di m Wes voye vòlè vin pran telefòn sou ou? Alèz, e misye k dèyè tout bagay. Ou si de sa w ap di a, Big Joe? M tèlman si, paske misye te di m l ap fè m peye bouch mwen, ou konn sa m di w la, l ap pran telefòn nan. Tande, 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 tande. M pral bay Wes yon leson. M pral fè Wes respekte moun. Wes p ap janm fè derespektan sa yo ankò. Bon, finalman nou pa bezwen tout bagay sa. Ou konn sa m di w la, paske tout sa pou m jere, m jere yo deja. Wes panse m gon sèl telefòn, ou konn sa m di w la, m gentan jere tout bagay. Wè sa, m pa montre l pou bèl pou wè l. Mache. M pral fout Wes yon leson. Mache Big Joe. M ap fè dyaspora respekte nèg isi. Pa gen cho, pa gen cho. Ay, misye frekan men. Madanm, Bonjou la pitit, e ou menm? Mwen byen wi. Ki mirak ou nan lari a pou kò w? A pitit pwoblèm, pwoblèm pitit. Ki pwoblèm konsa? Pa kò w. Kòmsi te pa m avèk tonton m. Ki kote w soti avèk yon nèg, nèg o se nèg la, m se si, m se la, m se lòt bò. Tèt chaje, kote nèg sa soti? An Frans m tande. Oh, pa kontan w gon dyaspora pitit. Ah, e sa w di, pou m kontan pou m gon dyaspora, e si m pa renmen moun nan? E fòse pa m fòse m. E vre, ou pa renmen. E pou m pa fè ak pwòp volonte m. E fòse m fòse m baz. Manti, poukisa w pa renmen l la? Bon l gen lajan ameriken w pa renmen l. Ah! E pa sa k konte tande Sophie, e pa sa k konte baz. E pa sa k konte, ou wè sa k konte a? Men depi l gen lajan pitit. Wi, men lè w chwazi moun nan ak pwòp volonte l la, sa k pi bon. Kounya la, e fòse mwen, mwen avè l ou menm. Tèt chaje, ou renmen l tout bon? E pa tankou renmen tout bon non, men m ka vin renmen l, wa m konnen. Men mwen renmen avè l, m oblije ya fòse m. Ou konnen depi se paran ki pran yon desizyon pou ou, oblije men. Èske w pa renmen l tankou nan sans ou bagay sa yo? Li ka vin nan sans mwen aprè men kounya, Poko menm baz. Li pa bèl ti gason? Li pa mal. Li pa mal pitit, li pa mal, m pa ka ba w manti li pa mal. Men, ou konnen mwen renmen nèg gwo pèk tou. Ebyen li pa mal, depi w di. Li pa mal sèlman, men, w pa konn si moun nan pa gen madanm ou pa konn. Oh, e sa fè m pè a, men pa tankou rayi m rayi l pase sa non. Ebyen defann sa w ap defann nan, si l gen madanm bòt w ap kite. Li byen jere, m pa ba w manti pandan l vin la, li byen jere. Byen jere, m pa kontan, m pa kontan. Ou bèl vre, ou bèl, bèl longè cheve, ou pa byen bèl pitit. Oh, konsa pitit. Ebyen, reziye w. M ap gade toujou sa m ka fè. E ou menm kote w pral la? M nan lari a, m ap mache. Se sa, se sa. Sa nou pa fè pou pale? Oh, ou konnen granmoun sa yo. Salye l mwen baz. Ebyen ok, m ap fè sa. Konnen m pa janm rive lòt bò a. N ap wè. Dakò. N ap pale. Ya. Ok. Gen te randevou ki avèk granmoun. Ou pa ka ret tann li anndan kay menm non. Oh, frè. Oh, doyen. Sa k pase menm? Comment allez-vous? Très bien, merci. Sa k pase menm? Oh, m ap gade. Sa w ap fè la menm? M ap tann Wes. Ou gen randevou ak misye? Nou byen kounya wi frè, m pran nouvèl yo. Ou konn bagay yo deja? E wi, nou byen. Men se ou ki te fè m fache, lè ou wè m ap pale yon bagay verite avè w, fò w konprann mwen. Ou konprann? Monchè fò w ban m di w yon bagay. Kèkfwa, ou gon tifi, ou pa ta sipoze, ou pa ta vle tonbe nan bagay ki pa bon. Yeah! Lè ti bagay ti nyès mwen li ye, m ta vle tout bon bagay pou li. Alèz alèz. M pa t konn Wes o debi, men lè m al chèche konn kiyès ki Wes lan, m oblije vin la, m aksepte, m di bon, li ka renmen avèk Wes. Ou wè se yon bon grenn. Bon, yon bon grenn li ye. Alò, alavni, nou pa konn kisa misye va pote. Monchè, li mèt pot nenpòt bagay. E souse n ap souse. E souse n ap souse, frè. Nou rekonsilye ankò wi, frè. Abe bon, ou konnen, nou pa ka pa byen non. Men frè m, sa fè lontan. Lè fanmi ap fanmi lankont, sa pa fèt, ou konprann? E menm jan lè m wè de moun ki t ansanm, yo pa ansanm, sa pa fèt, frè m. Ou Ou konprann? Konsa, frè m, konsa. Lè m di w sa, se Dayana k ap gon ti bab, sal bab lakay la ki fè w vin la, wi. Non. A Dayana k di w sa, frè m. Pase m ap pase. Bon, men m vrèman etone m wè la, se sòti m sòti kote m te m ap pase, men m rantre menm, epi m wè w kanpe la. Monchè frè mwen, si m, bon, m gon ti boul nan kè m toujou. Sa k pase w gen boul nan kè w la? M gon ti boul k ap degrinen sou lestomak mwen, frè mwen. Se kòz non w pa konnen depi lè Floresita kite m nan, bagay yo ap malmennen m, frè m. Frè, ban m di w bagay. Se pwoblèm sa, frè m, k ap ban m pwoblèm. Kalme w, frè, ban m di w bagay. Pa ba tèt ou pwoblèm pou Floresita kite w, pa vre? Floresita pou kisa l te kite w? Pou lajan, frè m. Ebyen, monchè, kounye a bagay yo bon nan men w, monchè. Gras a Wes kounye a la, tout bagay ap mache nòmal. M ap fè w gen Floresita, monchè. Frè m! A monchè. Ou serye? A, pa pale, wè. Wè, frè m, m di w bagay. Frè m nan dezòd. Frè m, se serye? Bon, men sou yon bagay. Floresita te kite avè w, li kite isi. Wi. M kwè yo di li te pran avyon, li vwayaje al. Kounye a, li gen pou l retounen la. Retounen, Floresita retounen. Mwen menm, m ap chèche gen kontak li. Bon, aprèmidi a menm, m pral chache gen kontak li, epi m kòmanse ap ba l pawòl. Frè m, ou si ke se pa paske w konnen m gen lajan ki fè w ap ban m pawòl konsa? Frè, tande byen, lajan pa enterese m. Ou wè sa m vle di w la? Li enterese w ti vòlè. Se pa frè m ou ye. M garanti w, ou mèt kwè nan mwen. Floresita nan deplasman. Ou serye frè m? Ou mèt kwè m. Frè m, wè si w ta ban m Floresita, mwen menm m ap voye w nan lanfè. Wi frè m. Non, non, frè, frè. Wi frè m. Depi w ban mwen Floresita frè m. Ou ta ban mwen lòt bagay pito frè pam. Nan lanfè tèt dwat m ap voye w. Ou ta ban mwen lòt bagay. Nan lanfè a. Lanfè pa dous non. E vre? Sitou. Ou mèt chwazi nenpòt sa w vle. Ebyen, n ap kenbe sa an solo. Lè m ba w Floresita, epi ou menm kounya la, w a chwazi sa pou ban mwen. Syè! Frè m gon ti kè kontan k ap degaje. Kay sa e kay pa w, kòman w fè antre ladann konsa, en? E, l ap antre. Anndan l rete? M pa konnen non, m kwè l antre antre nan kay pa m nan konsa. A bon, kite l non frè pa m. E, sa w konnen? E, n ap antre anndan? Bon, pa gen pwoblèm si toutfwa nou ta antre, sa ki bon kòm ou di m ou gon fèt anndan. Non, a frè m. Kòm nou M te di w sa, se ta sa t di w. M pa gen fèt, m pa gen fèt, jis m ta achte yon ti diven. M achte yon ti diven pou nou, pou nou, pou nou koule. Sa pa diven yo rele, se pa sa yo rele diven an? Diven, niven, se toujou menm ven an. Se granmoun nan te sou twòp frè monchè. Nou pral pran ti diven? Pa pwoblèm n ap antre. Enben, kay pa w, kay pa w li ye wi, pase monchè. Ti vòlè! Ay! N ap met yon diven ansanm. Ou pa t ap bliye. Dayana! Men pwoblèm Gaël la. Li anlè a, li mèt tande m ap rele l, li fèmen gagann li l pran. Ou mal pou konn si pa gon kas nan zòrèy li tou. Dayana! Men m ap vini. Desann! Ou pa sipoze ap fè kòlè sou timoun nan tou non. E sa li menm ka pran nan kay la vre? Tonton kòman w ye? Pitit fi m. Mwa! Kòman w ye menm? Ou pa ban m tou? Mwa! Li pa ka vòlè depi maten frè. Bon, m pran, m pa pran. Ba, ba, ba tonton Nive. Nan Nive West la. E pa bon dive k rele dive West? M tou fout li non mwen. Ala nèg gou mesye. Frè. Nèg ki gen lajan konsa, ou ka mache tete li? Tout avni w se sou nèg la. Ou wè ou kòmanse ap met materyèl li pote mwen yo, sa li pote wi, ti sa bay la. A ti bay sa? Wi. Monchè pa sa ou kòmanse gen moun ap soti pral kondwi moto bekàn yo mete yo. Oh, enben, ou wè sa misye cho, hein? Non, non, non. Pa, pa, ou pa, non, vide tout, w ap vide tout ba mwen, hein, Wes. Ay. Frè, nou pa ta. Eh, tande. Eh, bagay sa pa bagay bon, non. Ay, fò ta di mwen sa pi lou. Sa, sa pi lejè. Li ta fè w pran ti diven. Ay. M pa bwè non, tèt mwen ap fè m mal. Frè mwen, w ap tann Wes? Wes gen pou l vin la. M pa konnen, bon, si toutfwa ke m ap bwè diven l parèt, sa pa pwoblèm, men si l pa vini, m oblije ale paske m gen yon randevou. Ebyen kòmanse kapote dife nan gagòl nou. Ebyen, frè, ou pa janm bwè sou non Wes menm. Fò nou teke vè a pou n bwè sou non Wes. An? Kòman? N ap teke l konsa, frè. Non, w ap jete l mwen. W ap kenbe l jan m kenbe l la. Ah, ok, ok. Ok. Non, frè, konsa. Oh, ah wi, chè frè, monchè. E kounye a nou ka bwè, n ap bwè nan non. Anndan non Wes. Ok. Tire kaka? Non monchè, nou pa fè vyolans, nou pa tire misye. N ap bay misye presyon. M ap fè dlo kò l benyen kò l. Ann bay misye presyon. Men nou p ap bay misye kou. Ou konprann sa m di w la, n ap pale a misye. N ap pale a misye an granmoun. Gade, poze m, kite m fè misye. An, kòman? N ap teke konsa, frè. Non, w ap jete l mwen. W ap kenbe jan m kenbe l la. Ah, ok, ok. Ok. Non, frè, konsa. Ah!